Nan ti mesye vire do yo, yo retounen sou lè lye al travay. Depi 14 pitit mwen la, pou Kantav ban m pitit mwen, e Kantav ki konn sa l ap fè avèk pitit mwen pou l ban m pitit. Si sa pa fèt, pwochèn etap la kisa l ap ye? Men jan w wè li a la, asenè yo byen konnen kiyès k ap fè kidnapin nan peyi a. Ou wè sa m di w? Se nou menm 34èm nou tout kote n ap batay. Ha? Nou tou kanpe travay? Klè! Jiskaske nou jwenn liberasyon nou. E sa n ap mande nou menm. 4 polisye sa yo mete an izolman, nou mande liberasyon pou yo sèlman. E sa n ap mande yo. Libere 4 ti mesye! Libere 4 ti mesye! Libere 4 ti mesye! Hey, nèg yo ap libere san kondisyon. Lalwa, lalwa di. Nèg yo, lalwa di. Nou la pwena, nou nou krimen, nou la pwena sine lege. Sa vle di pa de pèn, pa de krim san tèks legal. On polisye fè 48 è de tan nan gadavi, 48 è de tan, e l poko janm libere. Depi 14 avril. Depi 14 avril, 48 è de tan. Kèlkeswa krim li te fè, li dwe libere. Inifòm sou yo. Men ki sa fè a ye? Ki sa fè a ye? Men mwen pandan w la. Men gen moun ki ka fè l, gen moun ki ka fè l. Non, gen yo ka fè l. Se pa kenbe nèg yo nan vòlè. Nèg yo ap travay, yo resevwa yon lòd. Nèg yo resevwa yon lòd, nèg yo egzekite lòd yo. Nèg yo egzekite yon lòd, nèg yo pa nan vòlè. Y ap just libere nèg yo. Men nou fò n pale. Si yon nèg vin pa make nou, nou pa ka vin pale. Nèg la se yon kat pou nou. Nou kanpe n tande l wi. Wè nou t ap fè aktivite n kanpe. Sa nou te respè nou te pou li. Men sa n bezwen y ap libere nèg yo. Nèg yo pa nan vòlè yo kenbe nèg yo. Y ap just libere nèg yo pou nou. Retrase, retrase fè avè m silvouplè. E sa sèlman n bezwen. Sa sèlman n bezwen. Ok, si yo kenbe nèg yo nan vòlè, epi yo vini avèk prèv. Vini avèk prèv. Se ki sa fè a ye? Vini avèk prèv pou yo di men nèg ki sa yo kenbe nèg yo. Sinon nou p ap tande, nou p ap tande. Kat polisye ap fè abi. Si se te sivil li te ye, si se te jounalis, li te ka fè n pi mal. E polisye li ye, li ka fè n sa. E klè. Nan ti mesye vire do yo, yo retounen sou lè lye al travay. Depi 14 pitit mwen la, pou Kantav ban m pitit mwen, e Kantav ki konn sa l ap fè avèk pitit mwen pou l ban m pitit. Ou wè kote w wè m ye la? Men, depi avanyè, depi jedi m sot kay doktè. Ou wè? Depi jedi m sot kay doktè. Sik mwen tèlman wo, yo transfere m, ou wè? Men, dosye a nan men m. Yo remèt mwen dosye a, yo transfere m ba yon lòt doktè pou doktè a ka fè swivi sik la mwen pou m ka etène. M pa ka etène pitit mwen anndan. Yon sèl grenn pitit m genyen an, li anndan. Bon, lè m al etène, kiyès k ap fè m mwen? Mwen menm m mande anmwe la anmwey pou Kantav, pou Kantav ban m pitit mwen. Dèyè se m ap desann nan DDOM, m pa konn si Kantav ap fè arete m, si Kantav ap fè touye m. Pou Kantav ban m pitit mwen, mwen menm paske pitit mwen inosan, pitit mwen pa konn anyen ditou. Avèk inifòm y arete ti mesye yo. Men selon ou menm, kisa w aprann ki koz arestasyon sa? Kantav di se paske ti mesye gen youn nan mesye yo k mande sa k DDO 1 an, l ap fè yo konn sa k rele DDO 1 an. Se sa, pitit mwen rele Ricardo Robert Anglade. Se sa Kantav di. Li di gen youn ki di sa k DDO 1 an, l ap fè yo konn sa k DDO 1 an. Depi kilè pitit ou a? Pitit mwen la depi le 14. Depi 14 avril.